Bon, mwen pa konnen men yo pran machin papa m nan, Alice te ladan. N ap fè sa w rakonte konsa, kot Alice? Rose, sa k gen la? M pa konnen, mwen Raphaël vin la dlo nan je l ap. Kot Alice, Raphaël? Rafa, kalme w, pran souf. Di nou kisa Alice fè w. Yo kidnape Alice ak tout machin nan. Kidnape? Kòman sa, Raphaël? Raphaël, pa jwe avèk mo yo. Pale pawòl serye. Alice pa t gen ènmi, kiyès ki pral fè yon bagay konsa? Rose, kalme w. Èske Alice te nan pwoblèm a moun? Non. Alice pa konn ki pwoblèm ansanm avèk moun. Dayè, se al travay epi rantre lakay li. Men, ou pa konn yon moun ki pa renmen l? Alice pa konn ki pwoblèm ansanm avèk moun. Apa de papa Raphaël ki pa t vle wè l. Dayè, devan nou, nou te wè kòman l t ap aji ansanm avè l. Nou pa konn kisa l fè dèyè l. Rose! Rose wi! Boo, boo, dezole pou jan Rose pale a, ok? Mwen konprann li, li ka sou chòk. Yeah. E pou demwazèl la, kòman sa ye menm? Bòs mwen, tout bagay sou kontwòl. Tout bagay sou kontwòl. Jan w te prepare l la, se konsa tout bagay pase. Men sèlman, demwazèl la pa vle manje, se fè bri sèlman. E tande non bòs mwen, èske pa gen moun ki sispèk? Paske si gen moun ki entèlijan, l ap difisil wi pou l pa wè kou a. Sa w vle di pa la? Ou panse m ase egare pou m fè yon erè parèy? Tout moun ap kwè. Anplis Raphaël pa t manje. Ala bon sa gen la. Oh, ou pa t konnen? Kisa? Yo kidnape Alice wi. Kòman sa yo kidnape l la? Kote l ta prale? Lakay li Raphaël ta pral mennen l. Bon. Men, moun sa pa wè sa pou l fè. Yo wè s on moun ki pa menm nòmal menm. Men gen moun ki san kè nan mond sa. Wi sè m, lè yo bezwen lajan, pyès malere pa epanye non. Wi. Bon kounya kisa Alice pral fè? Raphaël pral mouri avèk tristès sa. Pwoblèm. Manzè manje manje a. Ki bò sa? L pa ni manje ni bwè. Kyèt men. Fòk manzè manje paske bòs la di l bezwen timoun nan paske se san l. E menm si se presyon nou ba li, fòk manzè manje. Se poutèt sa bòs la chwazi andwa sa pou li. Fòk nou byen jere sa menn. Kyèt menn. Bon papa, jan w te ye a, mwen panse se ou ki t ap premye moun nan pòs polis la wi. Men nou gen kè. Ebyen, sa k pase nou menm jodi a? Ki fè menm manje m pa vle kite m manje a? Se mwen ki kidnape Alice la, swa mwen ki voye kidnape l? M pa ka manje anpè nan kay isi a la menm? Alice pa gen fanmi? Gade yon kaka mesye, enben se nan panse nou vini la, talè m pa fout ou anyen ankò. Se sa bebe a vin manje, degaje w devan li. Mesye frekan mesye, retire bwat telefòn mwen. Fè vit! Mwen Alice rele m.